Bonswa tout moun, byenvini sou ti ribrik sa kote ke nou vin pale w de aks ki te mete El Real Madrid lidè mondyal. Nou gen Real Madrid ki fini an premye pozisyon ansanm avèk 222 moun. Nou gen Barcelone ki fini an dezyèm pozisyon, Manchester City fini an twazyèm pozisyon, Chelsea fini an katriyèm pozisyon, Juve fini an senkyèm pozisyon, Bayern fini an sizyèm pozisyon, Paris an setyèm pozisyon, uityèm pozisyon se Liverpool. N ap kontinye nan peyi Lespay kote ke Esport te mete a la kriz de Arturo Vidal de yon prim dirijan Barcelone yo te pwomèt li, yo pat bay li, li men te jis rele avoka mete nan dosye sa. Ebyen Esport li menm te mete sou tèt jounal la, Neymar Junior ap fè tout sa k posib pou ka retounen nan Barcelone, nou tout konnen e feyton Neymar sou dosye retou nan. Nou pa konn si te menm bagay Neymar te fè deja, èske se menm bagay sa toujou y ap vin ansanm. N ap jis rete pou mwa jen pou nou konnen ki dosye mache. Toujou an Espay, enben selon kèk ankèt Mundo Deportivo te mete a la une de close el preferido. Klèb Barcelona te fè yon ankèt pou di kiyès fanatik ki ta renmen Cluj vin antrenè Barcelone si Valverde ta va kite ekip la osinon nan sanksyon nan tèt ekip la. Enben se te klèb ki te premye pozisyon pou te ka vin nan tèt ekip sa. Se sa ke fanatik Barcelone yo te fè konprann. Frè mwen renmen sijè sa, m ap mande w pou mete yon like anba videyo osinon abòne. Mèsi. Men pou fanatik Barcelone yo ta renmen se klèb pou ki vin ranplase Valverde si Valverde ta va kite Barcelone. Men pou dirijan Barcelone yo, y ap ancheri Thierry Henry, se jis pou Thierry Henry kapab vin antrenè Barcelone. Ou menm, pou kiyès w ap vote? Thierry Henry osinon pou Cluj? Jis ekri, kite yon kòmantè anba videyo a pou ka ban m opinyon pa w pou kiyès nan de antrenè sa yo ou t ap vote. Toujou atravè respè, Zlatan Ibrahimovic rejwenn AC Milan aprè 6 mwa, kote ke li te fè yon gwo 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 deklarasyon. Nou tout konnen byen kijan Zlatan Ibrahimovic renmen fè gwo gwo deklarasyon. Enben toujou nan zafè transfè, Juventus mete pat sou jèn jwè sa ki se Kulusevski. Kulu se yon jwè ki t ap jwe, ki t ap evolye nan ekip Parme nan, yo rejwenn li pou yon montan de 44 milyon ewo. Enben pou nou retounen ankò madam e mesye an Espay kote ke jounal AS li menm te mete Zidane di li p ap negosye ansanm avèk achte lòt jwè ankò deyò. Plis ou konnen ekip Real Madrid la te gentan gen anpil jwè deyò, se ansanm avèk jwè deyò yo te prete a, se ansanm avèk jwè sa ankò y ap retounen. Enben jan nou te di w deja, m ap pran ansanm avèk jounal Sport kote ke jounal AS te mete objektif Benzema. Nou konnen ekip Real Madrid la ta vle pwolonje 2 zan sou kontra Benzema. Benzema ankò, nou konnen Benzema gen 32 zan sou tèt li e ekip Paris Saint-Germain an enterese ansanm avèk e ekip Paris Saint-Germain an enterese ansanm avèk jèn fransè sa pou yo ta achte Benzema pou diran 2 zan a laj 32 zan sa. Enben 2020 an kòmanse, Mundo Deportivo te mete a la une les défis de Messi pou ane 2020. Pa bliye mete yon like anba videyo sa, ou menm tou ki poko abòne, pase abòne ansanm avè nou, kite yon kòmantè, sa ap fè nou plezi. Nou pa ka fini videyo sa san nou pa pale de youn nan grenadye. Nou tout konnen grenadye sa ki se Derrick Etienne, kisa li te fè nan koup Gold Cup la. Depi plizyè mwa, Derrick Etienne san klèb, li pa gen kenn klèb li siyen ansanm avèl. Ou menm bay opinyon pa w nan kiyès klèb ou ta renmen, nan kiyès chanpyona ou ta renmen Derrick Etienne jwe pandan ane 2020 sa. Kite opinyon pa w anba videyo.